Bonjou, bonjou, bonjou tout le monde! Jodi a mwen antre lakay nou, si nou pa gentan bliye non m, non pa m se Marie Flore. Ale abòne paske mwen bezwen nou, mwen bezwen pou nou abòne, abòne, paske pou m ka voye plis videyo pou toujou. Si m wè nou abòne, nou enterese a videyo ke m voye deja yo, e ke sa ap ankouraje m pou m voye plis, pou m fè efò pou m voye plis, avèk etid sa m ap fè tou, m ap gen plis bagay m ap pote pou nou, bagay byen fonde, m ap enfòme m plis pou m ka pote kapsil yo pou nou. Epi sa ke mwen ap di jodi an, mwen gen moun k ap ekri m, k ap mande m eksplikasyon, m te di nou sa deja, pa ekri an prive, paske lè nou ekri an prive, gen dwa gen yon lòt moun ki gen menm kesyon, ki jene, li pa ka, li pa vle al poze kesyon. M pa gen pwoblèm, si sa mache pou ou, di m li. Konsa tou si sa pa mache pou ou, di m li tou pou m konnen si mwen gon lòt ankò, mwen gon lòt enfòmasyon pou m pote pou ou, pou w ka fè, pou w ka jwenn solisyon a sa ke ou bezwen an. Ou pa bezwen jene w pou w vin di m ke, ou mèt di m li piblikman ke sa m te di w fè a, li pa bon pou ou, paske imajine w, paske nou pa gen menm kò, kò nou pa menm jan. Gen dwa m di w fè yon bagay ki ap bon pou ou, pou po w, epi ou fè li, li pa mache, tandi ke li, yon lòt moun fè l, li bon pou li. Donk pa jene, si sa pa mache pou ou, yon lòt gen dwa mache pou ou, mwen la, m ap toujou al chèche enfòmasyon an pou m pote pou ou. Donk, si sa pa mache pou ou, rele m, di m ke sa pa mache pou ou, ok, mwen m pral chèche enfòmasyon pou m bay. Men pa di l an prive, tandi ke gen lòt moun ki ta byen renmen konnen enfòmasyon sa tou. Donk, epi moun, mèsi bokou, mèsi. Mèsi, mèsi bokou. Donk, sa mwen t ap di ankò, paske premye videyo m te fè an, se te sou pou po vizaj, moun ki gen tach bouton nan vizaj yo, pou yo te ka jwenn yon solisyon, mwen te pote, nou gen dwa al vizyone premye videyo m nan, ki se sou tach e bouton, e ke moun nan li menm li te, mwen te voye enfòmasyon sa yo nan videyo an, e ke gen moun ki di m ke li, sa fè yon semèn, 2 semèn ke l ap fè l, li pa mache, tou sa, tou sa. Sa m te vle soulinye tou, pwodui, sa mwen di w fè, sa mwen di nou fè yo, se pa yon pwodui mirak, oubyen se pa yon mirak. Si, jan m te di nan videyo yo, si w vrèman bezwen yon mirak, fò w priye Bondye, Bondye ap fè yon mirak pou ou. Men si se yon bagay natirèl w ap fè, men fò w ka gen pasyans pou tann rezilta. Donk, se pa yon bagay ki pral ba w rezilta nan 1 semèn, 2 semèn, sa depan, cela dépendrait de quel type de peau que t'as, ok? Mais sinon, si tu vois que ça ne marche pas, tu continues. C'est simple. Tu continues et si tu vois au bout de 3, 4 mois, ça ne marche vraiment pas, à ce moment-là, tu peux dire, ok, ça ne marche pas, ok, on va trouver une solution ensemble. Donk, moun ki fè sitwon, ki pase sitwon, ki pase vazlin nan vizaj yo, e ke sa pa mache pou nou, jodi a mwen pote yon lòt enfòmasyon pou nou. Enfòmasyon ke m pote pou nou an, se pòmdetè. Nou tout nou konn pòmdetè. Ici au Québec, on l'appelle patate. Men nou menm an Ayiti, se pa konsa nou rele l. Yo rele l pòmdetè tou, men li plis koni sur le nom patat. Donk, pòmdetè sa ke nou wè a, si nou gen tach bouton nan vizaj nou, tout sa nou fè, nou pa kapab rezoud pwoblèm sa, nou pran pòmdetè lan. Pòmdetè lan, nou pran yon kouto, gen dwa pran yon kouto, ou koupe l. Ou pa koupe l o milye non, ou koupe l ak yon mens tranch, tu vois? Ou koupe l konsa. Konsa ou koupe l. Paske sa ou ka fè l pandan 1 semèn. Ou ka fè l pandan yon semèn ou 3 jou. Ok, m ap di w 3 jou. Ou fè l pandan 3 jou. Pati sa, e sa, ou pran, ou lave vizaj ou. Fòk ou lave vizaj ou. Tout sa w fè, tout sa w ap met nan vizaj ou, fò w lave l, se si. Fòk ou lave vizaj ou, epi ou pran pati sa, epi ou pase l nan vizaj ou. Paske li gen yon ti likid ladan l, lè w koupe l lan, li gen yon likid ki monte a la sirfas. Donk, ou pran likid sa, ou pase pòmdetè lan nan tout vizaj ou pwòp. Ou pase pòmdetè lan patou. Ou pase pòmdetè lan, ou pase l, ou pase l, ou pase l. Ou fini avè l, ou gen dwa itilize yon sak, yon sak konsa, yon ti moso plastik, ou mare l. Ou itilize moso plastik lan, ou mare l konsa. Mare ou mare l lan, se pou l ka rete, pou l ka konsève pou demen, pou lè w ap itilize l pou w ka jwenn li. Demen, ou vini, ou pran li, ou ouvri li, epi ou retire pati ke ou te koupe deja, ou rekoupe l ankò. Wi, ou koupe l ankò. Pati sa, ou repase l nan vizaj ou ankò. Ou pase, ou pase l nan vizaj ou, epi ou pase, ou pase patou. Lè w fini, ou remete l nan sachè a. Epi le landemen, ou fè, ou fè sa. Ou fè l tou lè jou. Tou lè jou ou fè sa. Ou fè sa tou, chak jou ou fè sa. Epi de jou an jou, lè w fini, epi le maten lè w leve, ou lave vizaj ou, mwen menm mwen toujou pase, pe enpòt sa m ap fè, pe enpòt sa m ap fè, m toujou pase vazlin aprè. Si w p ap sòti, si w ap sòti tou, sa depan kote ou prale. Si w ap sòti, ou ka pase, ou ka pase makiyaj jan w konn fè, abitye fè l lan. Men si tou, toutfwa ou p ap sòti, w ap rete nan kay lan, ou ka pase vazlin, epi w rete nan kay lan. Donk, vazlin nan li menm son on lòt ankò k ap vin antre nan po yo, epi k ap rejenere po an. Paske vazlin nan trè trè bon, trè trè bon. Donk, se tout sa m te pote pou nou. Pa bliye, non pa m se Marie Flore. E m ap toujou pote enfòmasyon sa yo pou nou. Mwen pa yon spesyalis, men mwen enfòme. Donk, m ap toujou enfòme m pou m pote enfòmasyon sa yo pou nou. Rete branche, ale, ale, abòne sou paj lan oubyen paj Facebook mwen an. Mèsi, mèsi, mèsi.